Saints of God, we thank the Lord for each and every one of you that allows us to be able to come into your house live. We thank God for all of you and those that are praying for this ministry, Living Faith Tabernacle. There are so many things that are going on here. The Lord is doing so many great things among us, operating miracles beyond belief. So we want to invite you all to be able to come here at Living Faith Tabernacle. We are located at 1328 Southern Boulevard here in the Bronx, where God is doing awesome things. So we just want you to be able to preview some of the things that you'll be able to see through YouTube or through Facebook. We just want you to enjoy each and every one of you. May God bless you. Take care. Si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Di bèje mwen, bèje mwen se yon wa damou, bonte li p ap janm fini. Si se li menm, si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Di bèje mwen, bèje mwen se yon wa, bonte li p ap janm fini. Si se li menm, si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Di bèje mwen, bèje mwen se yon wa damou, amen. Bonte li p ap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm. Kriye di bèje mwen se yon wa, se yon wa damou. Bonte li p ap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm. Kriye alelouya, alelouya, alelouya. Letènèl se bèje mwen. Alelouya, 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 alelouya. Letènèl se bèje mwen. Kriye alelouya, alelouya, alelouya. Letènèl se bèje mwen. Oh, alelouya, alelouya, alelouya. Letènèl se bèje mwen. Alelouya, alelouya, alelouya. Letènèl se bèje mwen. Oh, alelouya, alelouya, alelouya. Letènèl se bèje mwen. Kote dlo a koule pi fre, oh, se la, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pli bèl, pou libète. Wi, kriye alelouya, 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 amen. Letènèl se bèje mwen. Kriye alelouya, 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 papa. Letènèl se bèje mwen. Kriye alelouya, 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 amen. Letènèl se bèje mwen. Kriye alelouya, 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 Letènèl se bèje mwen. Ou ranje yon, ou ranje yon soupe kouvè pou mwen devan tout lènmi. Alelouya, ou manje a, mwen ou ban mwen dlo ke syèl la sèl genyen. Kriye alelouya, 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 Letènèl se bèje mwen. Kriye. kriye alelouya. Alelouya. Alelouya, Letènèl se bèje mwen. Kriye alelouya. Alelouya. Alelouya, Letènèl se bèje mwen. Alelouya. Alelouya, alelouya, papa, Letènèl se bèje mwen. Oh, nenpòt, nenpòt kisa ki va rive, ebyen, jiska lafen m ap swiv ou. Epi nan syèl, epi nan syèl, la m a chante, ebyen, gras ou ki pa janm fini. Kriye alelouya, alelouya. Alelouya, amen. Letènèl se bèje mwen. Oh, alelouya, alelouya, amen. Alelouya, papa. Letènèl se bèje mwen. Ki kote m ta ye pou m pa ta wè? Si m monte nan syèl, se la. Si m al kache. Pa gen sekrè pou ou. O ki kote, ki kote m ta ye pou m pa. Si m monte nan syèl, se la. Si m al kache. O, pa gen sekrè pou ou. O ki kote, ki kote m ta ye. Papa, si m monte nan syèl, se la. Amen. Si m al kache nan fon, pa gen sekrè pou ou ankò. O ki kote, ki kote m ta ye? Si m monte nan syèl, se la. Si m al kache, pa gen sekrè pou ou. O ki kote, ki kote m ta ye? Amen. Si m monte nan syèl, se la. Si m al kache, wi, pa gen sekrè pou ou. O ki kote, ki kote m ta ye? Amen. Si m monte nan syèl, se la. Si m al kache, pa gen sekrè pou ou. O ki kote, ki kote m ta ye? O, si m monte nan syèl, se la. Si m al kache, pa gen sekrè pou ou. Wi, pa gen sekrè pou ou. A wi, pa gen sekrè pou ou. Ou pa gen sekrè pou ou. Ou pa gen sekrè pou ou. A wi, pa gen sekrè pou ou. Wi, pa gen sekrè pou ou. Jezi, pa gen sekrè pou ou. Wa dè wa, pa gen sekrè pou ou. Wi, pa gen sekrè pou ou. Wi, pa gen sekrè pou ou. Oh, pa gen sekrè pou ou. Papa, pa gen sekrè pou ou. Wi, pa gen sekrè pou ou. Senyè, pa gen sekrè pou ou. Yahweh, pa gen sekrè pou ou, non. Amwe, pa gen sekrè pou ou. Jezi, wi, pa gen sekrè pou ou. Oh, wa dè wa, pa gen sekrè pou ou. Oh wi, pa gen sekrè pou ou. Wa dè wa, pa gen sekrè pou ou. Senyè, pa gen sekrè pou ou. Oh, pa gen sekrè pou ou, non. Senyè, pa gen sekrè pou ou. Wa dè wa, pa gen sekrè pou ou. Jewova, pa gen sekrè pou ou. Yahweh, pa gen sekrè pou ou. El Shaddai, pa gen sekrè pou ou. Jezi, wi, pa gen sekrè pou ou. Wa dè Pa gen sekrè pou ou non. Anmwe, pa gen sekrè pou ou. Jewova, pa gen sekrè pou ou. Ou konnen louwanj. Tout se pou ou, Senyè. Alelouya. Onè, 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 louwanj, tout se pou ou, tout se pou ou, Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni, nanm mwen beni. Si m pa ta chante. Onè, mwen ta pi malè. Chante, wi, chante, si sa kè m dezire. Ann nou louwe, ann louwe li, onore li, egzalte li. Li gran, li si gran. Di sa, si m pa ta chante, onè, mwen ta pi malè. Chante, wi, chante, se sa kè m dezire. Kisa pou m di, ann nou louwe, ann louwe li, onore li, egzalte li. Li gran, li si gran, e li sa. Onè, louwanj, tout se pou ou, tout se pou ou, se. Alelouya, alelouya, alelouya. Onè, louwanj, onè, louwanj, tout se pou ou, Senyè. Alelouya, Papa. Alelouya. Tout se pou ou. Onè, onè, onè. Balanse men w konsa, ba li onè, louwanj, aksyon de gras. Tout se pou ou, se. Alelouya, alelouya, alelouya. Nanm mwen beni. Onè, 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 louwanj. Tout se pou ou, Senyè. Kriye di alelouya. Nanm mwen beni, non, nanm mwen beni. O wi, si m pa ta louwe. Se lè m sonje kot Jezi te pran. O, konsa koubi do, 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 byen ba. Pou fè louwanj li, alelouya, Senyè. Fòk ta koubi do, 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 byen ba. Pou fè louwanj, si m pa ta louwe l, si m pa ta louwe, amen. Konnen sa engra. Se lè m sonje, Papa, Papa, kot Jezi, kot Jezi te pran. Fòk ta koubi do, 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 byen ba. Pou fè louwanj li, wi, fòk ta koubi, fòk ta koubi do, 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 byen ba. Pou fè louwanj, woy, woy, si m pa ta louwe, si m pa ta louwe, konnen m ta engra. Se lè m sonje, Papa, kot Jezi te pran. Woy, fòk ta koubi do, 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 byen ba. Pou fè louwanj, fòk ta koubi do. Fòk ta koubi do, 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 byen ba. Pou fè louwanj, woy, si m pa ta louwe, si m pa ta louwe, amen, konnen m ta engra. Se lè m sonje, woy, kot Jezi te pran. Anmwe, fòk ta koubi do, do, do. Poukisa pou fè louwanj, fòk ta koubi do, fòk ta koubi do. Byen ba, pou fè louwanj, si m pa ta louwe, si m pa ta louwe, konnen m ta engra. chanje. Oh, Jezi. Fò n ta balanse men yo, fò n ta balanse men yo byen wo. Pou fè lwanj, fò n ta balanse, fò n ta balanse men yo byen wo. Pou fè lwanj, woy, si m pa ta boule, si m pa ta boule, konnen ta engra. Se mwen sonje, se lè m sonje, kot Jezi te pran. Woy, fò n ta kouri to, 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 to. Anmwe, pou fè lwanj, fò n ta kouri to mwen. Anmwe, pou fè, si m pa ta mache, si m pa ta mache, konnen pa engra. Se mwen sonje, nan mitan lannwit lan, kot Jezi te, Woy, fò n ta kouri to, to, to. Oh, fò n ta kouri to mwen. Fò n ta kouri to, fò n ta kouri to. Fò n ta kouri to, fò n ta kouri to. Fò n ta kouri to mwen. Anmwe, pou fè lwanj li, fò n ta kouri to mwen. Oh, fò n ta kouri to mwen, fò n ta kouri to. Pou fè lwanj li, fò n ta kouri to mwen. Pou fè lwanj, fò n ta kouri to mwen. Se louwe m ap louwe, louwe m ap, oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap, di se louwe m ap louwe, ye se louwe m ap louwe, oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap, oh, se louwe m ap louwe, oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap, oh, se louwe m ap louwe. Oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap. Oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap. Oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap. Oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap. Oh, se louwe m ap louwe, louwe m ap. Oh, aswè a m vle louwe. Oh, louwe, louwe. Glwa a Jezi, peche, louwe, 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 glwa a Jezi, papa, peche, lou, di sa louwe, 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 glwa a Jezi, peche, di sa louwe, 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 glwa a Jezi, peche m yo, alelouya, oh, louwe, louwe, louwe. Louwe, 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 louwe. Louwe Letènèl, louwe Letènèl, louwe Letènèl, louwe. Louwe. Aswè a louwe Letènèl, louwe, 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 balanse men w, louwe Bondye, leve men yo, louwe Bondye, balanse men w, n ap louwe Bondye, li pete chenn, an nou louwe l, li fè wout pou mwen. M ape louwe l, Jezi ban mwen lapè. M ape louwe l, Jezi pete chenn yo. M ape louwe l, Jezi ba ou lajwa. M ape louwe l, Jezi leve defi a. An nou louwe l, èske l leve defi a? An nou louwe l, èske li pete chenn yo? An nou louwe l, èske li fè w pase? An nou louwe l, li kraze bagay yo. An nou louwe l, li pete demon yo. An nou louwe l, li chase bagay yo. An nou louwe l, li leve defi yo. An nou louwe l, li fè wout pou mwen. M ape louwe l, li leve. reyèl plezi pou nou kapab gen li avèk nou pandan wikenn sa. E m konnen ke l pral beni non Bondye e ou pral beni atravè mesaj ke li va delivre pou ou menm à la gloire de Dieu. Would you help me welcome the man of God? Would you stand up on your feet tonight? Hallelujah. As we welcome, hallelujah, our dear brother, Pastor Jules Derivoire, dans le nom de Jésus. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Okay, good. Lapè Bondye avè w, legliz. Gras Bondye avè w. Konbyen moun ki kontan yo lakay le Senyè? Di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. Amen. Ah, nou kontan pou nou avèk ou. E sa fè lontan mwen t ap karese ide pou mwen te kapab la avèk Pastè Rubens, men tan an te toujou fè n defo. Nou pa janm gen tan rive bò isit akoz de orè nou ki pa fasil. E ane sa a, nou te pran bonè, te di Pastè Rubens, pa fatige w, ane sa a, n ap avèk ou nan travay la, e Lesenyè pèmèt li posib. E tout sa k ap fèt la, li pa yon sipriz, byeneme. Li pa yon sipriz, Rubens se yon sèvitè, depi lontan n ap travay, e m konnen nou pase anpil move wout, e m kwè se chemen an Lesenyè ap fè. Mwen menm, mwen pa yon moun ki chita, mwen vwayaje anpe patou, men nou toujou rete nan travay la. Mwen gade bèl bagay n ap fè, e kenbe la. Amèn! Kenbe la. Aswè a ou pa la anven, e n ap avèk ou tout semèn nan. Nou la pou jous dimanch. Amèn! E nou la pou kapab beni ansanm avèk nou. Amèn! Nou sot louwe, nou sot adore, e m kwè yon pèp ki louwe, ki adore jan w fè l la, se yon pèp ki beni. Amèn! Sèlman, aswè a, byeneme, nou bezwen pou konnen reyalite bagay yo. Paske nou gen yon tèm ki reyèlman enteresan, ki di kisa ankò a? Wi, apre sa, gen yon slogan Pastè Rubens mete nan flyer a ki di, Kote, ki jan bagay la di? Kot sa Bondye, kot sa Bondye pa ka fè a? Amèn! Lè m wè sa, m ri. Kot sa Bondye pa ka fè a? Se kankou n ap bay Bondye yon challenge, right? Men m kwè l ka fè tout bagay. Amèn. Aswè a m gen pou m di w, byeneme, si sa w ap chache nan men Bondye a, depi lòm ka fè l, li pa yon mirak. Èske w tande sa m di w la? Sa w bezwen Bondye fè pou ou aswè a, depi lòm ka fè l tou, li pa yon mirak. Paske gen de bagay, byeneme, lòm pa ka pèfòme. Èske w dakò avè m? Gen bagay se sèl Bondye ki ka fè l. Se sa k fè m ap di w, anpil fwa, pa twoke bagay yo. Bondye rete bon, Bondye. E depi w ap pale an tèm de mirak, w ap pale de bagay lèzòm pa wè ladan l. Wè, depi se yon bagay lèzòm pa ka fè, se sèl Bondye ki ka fè l. Nou pa souzestime lèzòm. Yo gen anpil bagay yo ka fè. Sa vle di, gen de pafwa nan lavi ou bloke, men yon moun ka debloke w, pa vre? E lè yon moun debloke w, ou di l mèsi anpil. E lèzòm gen yon pwoblèm, lè l fè yon bagay pou ou, li vle pou toujou ap di l mèsi. Èske m manti? Fò w di l mèsi, pa vre? E lèzòm, depi w pa di l mèsi, li mache nan figi w, li di w engra. E pa vre? Li di w engra. Li di w p ap jwenn an, ou p ap jwenn ankò. Men m ap di w yon bagay, Lesenyè pa janm pale konsa. Si Lesenyè t ap di nou engra, m ta di w nou t ap merite l. Nou t ap merite l, wi. Nou t ap merite l. Paske pou sa Lesenyè fè. Aswè a byeneme m vle fè w konnen pa gen anyen vre ou bezwen nan men Bondye ke w p ap jwenn. Anyen. Men aswè a, there is one thing I want you to know. One word, obedience. Touch your neighbor, tell him, obedience. Si ke ou pa obeyi, gen bagay ou pap jwenn. Paske ou wè Bondye, Bondye se yon Bondye ki funny. Jan w ta renmen bagay yo ye a, se pa konsa yo fèt. Ou wè, la majeure partie du temps, moun ki gen lespri, ou pa jwenn anyen nan men Bondye. Lè w twò konnen, lè w twò entelijan, Lè w twò smart, ou pa ka jwenn anyen nan men bon. Ou konn sa k fè sa? Jan Bondye travay la, l difisil. Tout sa Bondye pral fè, li fè l on jan dwòl. Moun pa janm konprann wout Bondye. E sa k fè gen de bagay w ap chèche nan men Bondye, gen de bagay Bondye pale avè w, you gotta be careful. Gen de bagay Bondye pale avè w, mwen di w, gen moun pou pa esplike l. Èske w la avè m? Gen bagay Bondye pale avè w, m di w, gen moun pou pa esplike l. Paske depi w esplike yo, y ap di w tèt ou pati. Y ap di w fou menm kote a. Paske sa Bondye di w la pa make sense. Most of the time, Bondye pral di w yon bagay ki pa make sense. Tout sa Bondye mande moun fè, lè w analize l, ou vire l, ou tounen l, ou wè se sèl yon moun ki egare k ap kwè bagay sa. Se Bondye. Se konsa menm li travay. E aswè a m pral moutre w yon bagay, byeneme, pou w wè kòman Bondye sa a fonksyone. E si w kapab konprann Bondye yon ti kras nan jan l aji, pa gen anyen k ap bare w. Anpil fwa gen bagay nou bezwen nan men Bondye, pandan nou bezwen l nan n ap di Bondye kijan pou l fè l. Èske w la avè m? N ap di Bondye kijan pou l fè l. Anpil fwa nou renmen chemen kout. Hein? Nou renmen rive vit. Epi jan Bondye ap fè bagay la, pa gen, gen de bagay Bondye ap fè pou ou, pa gen delivrans ladan. Gen yon bagay Bondye ap regle pou ou, ou pa wè delivrans ladan l. Tout moun ou esplike l, yo di se tan w ap pèdi. Paske wout Bondye ap fè a pa sanble chemen delivrans. Men se Bondye k konsa menm wi. Gen de wout Bondye ap fè, ou konn poukisa l fè wout la konsa? Pou lèzòm pa janm konprann sa l ap fè. Èske w la avè m? M pral di w aswè a, ouvri Bib ou avèk mwen nan 1 Wa. Open your Bible in the First King chapter 17. Wè, m pral moutre w kòman lè w bezwen nan men Bondye fò w obeyisan. Obeyisan ou pa konprann. E sa k fè ou di w fè Bondye konfyans, pa vre? Si w fè l konfyans tout bon vre, fò w sispann plenyen. Si w fè l konfyans tout bon vre, fò w sispann chache konnen e fò w sispann poze l kesyon. Gen moun ki poze Bondye twòp kesyon. Èske w konprann? 1 Wa chapit 17 apati di vèsè 8. La Bible nous dit, Alors, la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots, Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'y ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Il se leva et il alla à Sarepta. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, Va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase, afin que je boive. Et elle alla en chercher. Il appela de nouveau et dit, Apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Et elle répondit, L'Éternel, ton Dieu, est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse deux morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Élie lui dit, Ne crains point, rentre, fais comme tu as dit. Seulement, prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau, et tu me l'apporteras. Tu feras ensuite pour toi et pour ton fils. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans le pot ne manquera point, et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Amen. Èske w ka konprann pasaj sa pou yon ti moman? Konprann pasaj sa pou yon ti moman pou w wè ki sa k pase la. Letènèl pale a Eli, li di, Leve, ale a Sarepta. Lè w rive la, mwen gentan chwazi yon moun pou pran swen w. Se pa yon kote l abitye, se pa yon kote l konnen. Letènèl Dye di l, Leve, ale. Lè w rive, m gentan gen moun pou pran swen w. Sa vle di, ou dwe fè pawòl Bondye konfyans, pa vre? Li di w leve pou w ale, se leve pou w ale. Pa gen plenyen. E egzakteman, byeneme, gon bagay ki t ap pase nan zòn nan, gon famin. Tout moun ap mouri de fen. Pa gen manje. Èske w konprann? E li rive, li rankontre yon fanm vèv, e se la Letènèl kondwi l. Se ke, e li rive nan yon moman ki difisil. Ou pa konn sa sa vle di lè Bondye voye w yon kote, l di se la ap pran swen w, e kote w rive a pa gen anyen. Kote w rive a pa gen anyen. Men sa ki enpòtan, e li rive, li mande dlo, yo sèvi l dlo. Menm kote a, fanm nan kòmanse eksplike Eli istwa li. Li di, Wè, famin nan rèd bò isi a. Mwen menm ou wè k la ak pitit gason mwen. Nou gen yon ti farin ak yon ti lwil. Sèlman pou nou de a. Bagay la tèlman di, ti farin nan, ti lwil la tèlman piti, nou pral kwit li la. Se dènye manje nou. Pa gen manje ankò. Se dènye manje nou ki rete. Nou pral kwit li la pou nou de a, n ap fin manje l, epi n ap kouche pou nou mouri. P ap gen manje ankò. Ti farin sa a, li sifi pou li menm a pitit li. E yo dakò, pa gen lòt manje ankò. Depi yo fin manje l, yo pral kouche pou yo mouri. Men ou menm ki chita la, an nou antann nou. Si w te nan plas Eli e si w te nan plas fanm sa a, ki jan w t ap reyaji? Tande sa Eli di fanm nan, Oke, fè jan w di a. Ti farin sa a ak ti lwil la, kwit yo. Fè yon ti gato, pote ban mwen pou m manje. Lè w fini, w a fè pou ou. A, m pa kache di w, gen kèk moun ki la k t ap met nan men Eli. Gen kèk moun ki la k t ap kanpe di, Eli, m pa konprann ou. Ou genlè panse moun bò isi a se enbesil. Bon, m di w se jis pou mwen ak pitit mwen. Kon nou fin manje l la, m wè, sa w di la? Se pa di w di pou m al kwit li pot ba w manje? Ou pa byen nan tèt ou, monchè. Ki moun ki la vrèman? Ki t ap tèlman dan pou koute Eli nan degre sa a. Fanm nan gade, fanm nan gade istwa a, li vire l, li tounen l. Li pa wè delivrans la. Se sa sèlman m rete. E si w se moun Bondye vre, ou pa ka vin di m sa. Ou pa ka wè enterè w anvan. Ayisyen t ap di se enterè w ou wè. Ou vin la pou abize nou. Ou vin la pou kase ponyèt nou. Ou se yon egoyis. Ou se yon engra monchè. An ou vle pou nou mouri grangou. Epi sa nou gen pou nou pa manje l. Si w te sèvitè Bondye vre, ou pa t ap pale konsa. A m pa kache di w gen moun ki ta pran a wòch. Sa pa gen jwèt ladan l non. Lè w ap gade byen, byeneme, moun sa yo, se moun reyèl yo ye. Se pa estraterès, se pa moun ki nan yon lòt planèt, se de moun ki t ap viv tankou nou menm. Men kòman w ka konprann sa? Fanm nan mwen konnen se yon sèvitè de Dye k ap pale. Eli se yon nonm ki obeyi Bondye nan tout vi l. Li fè tout sa Bondye mande l fè. E sa k fè lè Bondye di l leve, li leve. Li pa poze kesyon. E fanm nan rive, fanm nan pran ti farin nan, ti lwil la vrèman, li kwit li. Li fè yon ti gato, li pote l ba Eli. Eli kòm yon lòt ankò, nan figi moun yo la wi, li pran l li manje l. Sa fè m konprann, apati de se moman, moun yo konsa. Men gon pwomès ke l fè yo. Se sa k fè m di w, lè w se sèvitè Bondye, w se sèvitè Bondye. E sa m renmen ak Bondye, Bondye pa ka lage n nan wout. Sa m renmen ak Bondye, lè n ap pale nan non l, li pèfòme nan non an. Sa vle di Bondye p ap mete m nan won san baton. Bondye p ap voye m yon kote pou l pa kore m. Bondye p ap di m pale pou l pa ame m. Sa vle di Eli konnen ak ki Bondye l ap travay. Sa vle di anvan l manje, li di moun yo konsa, Fè m konfyans sèlman. Ou pa bezwen pè non, fè m konfyans. Lè m fin manje, aprè w pral kwit pou ou. Paske farin sa pa gen dwa janm fini ankò. Lwil sa pa gen dwa janm fini ankò. E li deklare, si w fè sa m di w la, ou p ap janm manke farin, ou p ap janm manke lwil. M ap di w sa, li manje l, se paske l konnen Bondye l la p ap kite l wont. Paske m ap di w yon bagay, si w manje farin sa a, si w manje gato sa a, sèvitè Eli, epi Bondye w la pa fè anyen, manje sa a ap gonfle w. Si w manje manje sa a, sèvitè Eli, Bondye pa pase avè w pou l leve w, m pa kache di w, w ap pèdi repitasyon w. E sa k fè m di w, lè se pou Bondye w ye, fò w kanpe pou Bondye. Fò w fyè de Bondye. Ou pa gen dwa pè anyen. M ap di w, byeneme, Lesenyè kapab. M pa konn kisa k bloke w, m pa konn kijan w fè bloke, men yon sèl bagay ke m konnen, moun ki obeyisan lakay Bondye, Bondye travay pou yo. Paske gen bagay w ap mande Bondye, Bondye poko fè l, se paske gon bagay tou ou pa fè. E sa k fè m toujou di w, pa vin lakay Bondye pou w ap pale tankou moun san entelijans. Paske chak bagay Bondye pral fè pou ou, gon yon devwa l ba w fè. Gen moun se tann y ap tann pou Bondye fè sa l di a, men yo bliye sa Bondye te pale avè yo. Pandan w chita la, kisa Bondye te pale avè w? Konsènan delivrans ou a, konsènan mirak ou a, kisa Bondye te eksplike w? Gen moun se sa sèlman yo konnen. Yo konn kisa yo bezwen nan men Bondye, men yo pa fè anyen. Ou wè dam nan, dam nan riske dènye manje l. Dènye repa l, li riske l sou pawòl on sèvitè. Men Eli li menm, Eli pa gen pwoblèm paske Eli abitye ak Bondye. Li fè eksperyans ak Bondye. Li mache ak Bondye. Se pa premye fwa Bondye pran swen Eli. Kòbo pot manje ba li deja. Bon, li e pa moun k ap fè, ki ap pè Bondye pou anyen. Se sa k fè l di fanm nan, si w ka met lafwa w sèlman nan sa m di w la, ou si w ka fè sa m di w la sèlman, ou p ap manke farin, ou p ap manke lwil. Aswè a m pa konnen kiyès ou ye, ki kote w soti, ki kote w prale. Men m ap di w yon sèl bagay, Bondye rete bon, Bondye pa chanje. Men lèzòm gen anpil pwoblèm. Jodi a nou vin rive nan yon degre nou vle manipile Bondye. Nou vle jwe Bondye tankou yon jwèt. Nou vle kòmsi m ta di w fè Bondye mache tankou yon moun se avè w li rete. Men m ap di w depi lontan, pa gen anyen ki te fèt san sakrifis. Tout sa Bondye fè, ou peye pri a. Paske pou Bondye leve w an dignite, fò w moutre l ke w fè l konfyans. Paske m ap di w aswè a, gen de mirak se ou k bloke l. Ou bloke l paske ou bezwen l fèt nan fason pa w. E sa ke m ap di w, anpil fwa lakay Bondye, gen moun, yo sispann sèvi Bondye se lè yo fin delivre. Se lè yo fin delivre, yo sispann sèvi Bondye. Paske lè yo t ap chache a, se yon manipilasyon l te ye. Otomatikman yo jwenn sa yo te bezwen an, y ale. Se yon bagay ou pa ka konprann. Gen de gran bagay Bondye fè pou ou. Aprè l fin fè l, fò w ta tou fou. E sa ke m ap di w, wè, ou menm k ap sèvi Bondye, le jou w ta wè nan dimansyon w ap sèvi Bondye a, on moun di w fou, pa reponn li. Se pou w di l, m dakò, m fou vre. Paske gen bagay pou jwenn li nan men Bondye, fò tèt ou pati. Gen de dimansyon pou rive a Bondye, tèt ou pa ka dwat, m di w. Paske depi tèt ou dwat, ou konnen kisa w tonbe, ou nan fè lojik. Chak bagay Bondye pale avè w, ou vire l, ou tounen l. Epi m ap di w yon bagay ankò, ou konn ki lè w bloke plis, se lè ou rive nan yon degre, lè Bondye fin pale, w al konsilte yon moun. W al esplike yon moun pou di l, men tèl bagay Bondye di m, sa w panse? M ap di w, gade, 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 gen moun pou pa janm pale koze w. Yes! Paske nou pa kwè bagay yo menm jan. Gen de degre ou rive ak Bondye, gen moun ou foure nan koze w, gade touye w touye tèt ou. Paske sa l pral di w la, se yon bagay k ap deranje lafwa w. E sa k fè m di w nan levanjil, ou bezwen konn ki moun ki fè wout la deja. Gen moun ou ka pale, gen moun ou pa ka pale. E sa k fè m di w aswè a la, o non de Jezi, m ap di w, se pa paske nou konplekse, se pa paske nou konplekse, men gen moun menm pale ou pa ka pale avè yo. E m ap di w aswè a, gen moun ki pa menm ka zanmi w. Gen moun ki pa ka zanmi w. E si w vle kwè m, kwè m, aswè a, lè w rive lakay ou, rale telefòn ou, gen kèk non pou retire. Gen kèk non pou bife paske moun sa yo pa itil. Moun sa yo se bak yo fè w fè. Chak bagay ou pale avè yo, se bak yo fè w fè. Paske ou gon kote w prale, si moun sa a pa pral menm kote avè w, li pa ka zanmi w toutan. Sa vle di aswè a m ap di w sa k bloke w se paske anviwònman w pa bon. Anviwònman w pa bon. Paske Bondye travay yon fason mirakile. Tout sa Bondye fè, li fè l an tèm de mirak. E m ap di w aswè a, si w bloke, ou bezwen pa plenyen non, chache konnen kisa m te dwe fè m pa fè. Anpil fwa lavi w se yon mès. Wè, gen de pafwa lavi w ou opoze a Bondye konplètman. Pandansetan ou vle se Bondye k pou delivre w. Men w se yon moun ki difisil. Èske w konprann? Tout sa Bondye mande w, ou gon eskiz pou ba li. Tout sa w tande, ou gon pawòl pou di. Ou rive yon degre w tèlman egzajere, ou kritike predikatè, ou pale pou tout bagay, paske w se yon moun, se vin ou vin pran, men w pa vin obeyi. Paske m ap di w aswè a, nou pa ta ka soufri konsa lakay Bondye. Kijan w fè konprann yon Bondye ki gen tout bagay pou li, pou l ta kite m ap soufri? Non! Bondye pa yon Bondye konsa. Bondye kontan lè l wè n ap byen mennen. Bondye kontan lè l wè n ap byen viv. Men gen yon bagay ou bezwen konnen aswè a. Youn nan bagay Bondye bezwen, Bondye bezwen mennen w nan syèl. Li bezwen sa. E sa k fè w dwe obeyi, ou dwe lage kò w ba li. Gen anpil moun ki tonbe nan yon bann bagay. Gen anpil moun lavi yo ap pase mal. Se pa Bondye ki te gen plan sa a pou yo. Men se paske yo toujou twò prese. Sa vle di gen de jou nan lavi w se aprè ou vin reyalize se pa sa Bondye te vle. E m ap di w gen moun byeneme, lè w wè yo vle fè yon bagay Bondye pa vle, yo nan kont ak tout moun. Pa gen moun ki konn fè revelasyon ankò. Pa gen moun ki konn fè vizyon ankò. Kèlkeswa kote Bondye pase pou l voye yon mesaj, pou l repare w, pou l evite danje a, ou toujou jwenn yon koze. Se sa k fè anpil moun toujou di w, y ap kite legliz ayisyen. Paske ayisyen pale twòp. Yo toujou nan biznis moun. Yo toujou te wè. Gen kretyen k kanpe l di w wi, lè yo byen manje, yo toujou te fè yon vizyon. Tout sa w tande la a se yon sèl pawòl. Se yon wout ou ye. Wout la tèlman. Men ou menm ou pa la, ou pa nan U-turn nan. Pase devan an tèlman pave. Devan an tèlman gen bèl limyè, w ap fonse. Men pi devan, w ap wè Bondye te gen rezon. Men m ap di w aswè a, byeneme, si w ap viv dan lobeyisans, oke, se nòmal, w ap vin kay Bondye, w chante. W ap vin kay Bondye, w danse. Men w ap wè bagay yo pa mache. E tout pa mache a, sa pa vle di Bondye gen anyen k sot sou li non. Bondye rete bon, Bondye. Wè, Bondye rete Bondye. Bondye toujou sou twòn li, l ap renye. Tout pwoblèm nan, èske w vle obeyi? Èske w vle fè yon bagay ki krezi? Èske w vle aji yon fason, lè w di yon moun sa w pral fè, li di w tèt ou pati? Gen bagay Bondye mande w fè, li pa gen anyen ki klè ladan. Se yon bagay tèt anba li ye. An nou gade byen. Lè w gade lavi Jozèf, èske w wè se yon nonm ki pral gouvènè? Jan lavi Jozèf ap pase la, ou wè se yon nèg ki pral gouvènè? Wout la se yon wout ki frajil. Pa gen anyen k bon nan wout la non. Se prizon, antre nan prizon, soti nan prizon, akizasyon, tout yon seri de bagay. Epi Bondye se kote w prale, ou pral gouvènè nan yon lòt peyi. Yon peyi ki pa menm peyi pa w. Sa vle di Bondye sa a, li fè afè l dwòl. M ap di w, le jou mirak ou a twò klè, tout moun ka konprann li, tcheke l pou w wè si se Bondye. Paske Bondye gen yon rezon k fè sa l ap fè a, li pa vle moun konprann li. Paske si moun konprann li, y a met sou li. E sa k fè, Bondye se yon Bondye lè l ap travay, li vle sa l fè a, se Letènèl ki a fè sela, tout glwa se pou li. M ap di w, gen de jou nan lavi w, Bondye vle jwèt la jwe 101. Gen de jou Bondye pa menm vle moun ede w. E sa k fè m ap di w, pa janm kritike moun ki pa vle ede w. Menm si w ap soufri w gen yon tonton w ki gen mwayen ki te ka ede w wè l pa ede w, an verite e pa fòt li. Menm si w ap soufri ou te gen yon moun nan fanmi w ki ka fè pou ou, li se yon bon moun li ye, men w wè l refize fè, an verite se pa fòt li. Gen de jou Bondye vle sa k ap fèt la se li k pou fè l. Se yon fason lè l fin fè l ou pa gen pèsòn ou pral di mèsi. Paske lòm gon bagay lakay li, depi Bondye kite moun jwe nan jwèt la, ou plis gen tandans al di moun mèsi e bliye Bondye. E sa k fè gen de fwa Bondye vle se li k pou fè l. E li k pou fè l. Aswè a tout pwoblèm nan se yon kesyon de obeyisans. Depi w ka obeyi Bondye, depi w ka lage kò w ba li, depi w ka kite l fè tout bagay yo nan fason pa l, gade, w ap rive. E lakay Bondye se yonn nan bagay ki touye nou nèt. Pèp la vle Bondye, Men pèp la pa vle obeyi. Pèp la vle fè tout afè l nan fason pa l. Li priye nan fason pa l. Li sèvi Bondye nan fason pa l. Tout sa l fè l nan fason pa l. E m ap di w, byeneme, Bondye pa enterese a sa w bezwen. Bondye se kingdom li ki enterese l. Bondye se wayòm li ki enterese l. E sa k fè l di w, chache premyèman wayòm nan ak jistis la. Ou wè tout vi nou vin la w ap di Bondye yon bann bagay, tout bagay sa yo lè Bondye gade w kè l fè l mal pou ou, paske se bagay li te kè deja. E sa k fè ou vin yon pèp ki selfish. Lè w ap priye, priyè w yo pa, priyè w yo selfish. Si w bezwen tande kot Ayisyen ap priye se bagay ki grav. Priyè a konsantre nan ou. O Bondye, men m devan w. Ou konn bezwen m yo. Kay mwen an Senyè, pitit mwen an Senyè, mari m nan men w Senyè, travay mwen nan men w. E ou menm sèlman k genyen? Sa vle di w ap fè yon priyè, priyè a pèsonèl. Depi w antre lakay Bondye, se yon sèl bagay ou rete, se ou menm, ou menm. Bondye pa gen anyen pou l fè? Bondye plen travay wi. Gade, m ap di w, gen de lè, si w te konn, si w te konn sa Bondye bezwen, Bondye bezwen yon moun ki enterese nan li. Bondye bezwen yon moun ki parèt devan l k ap di l, Senyè, kisa w vle m fè pou ou? Ki travay ou konfye m? Ki kote w vle m ale? Gade, Bondye pa tèlman enterese pou w vin la chak jou, si se pa kay, se mari, si se pa mari, se pitit, si se pa pitit, se travay. Bagay sa yo, Lesenyè di m gen yo an kantite. E m tèlman genyen yo, lè m ba ou yo, se pa bon bagay la sa, se sik sou tèt gato. Sa vle di Bondye vle w konsantre nan travay li. Lè w ap gade pwofèt yo, lè w ap gade apot yo, ki lavi yo te genyen? Tout lavi yo pase nan bò. Se yon jou Pyè di, Senyè, men jan n ap travay la, men sa k ap vin pou nou? Nou kite tout bagay. Nou kite tout bagay, nou suiv ou. E nou menm? Se tankou misye wè lavi l pase. Men m ap di w yon bagay, Lesenyè genyen sipriz wi Letènèl, byeneme. Pandan w chita la aswè a, gen yon bagay vre wi w ap chache. E m ap di w, lavi w gen dwa yon mès kounye a la, men se pou ou wi. Sa pran Bondye yon segond wi pou l restore yon lavi. Yon segond wi. Sèl bagay la se yon kesyon de obeyi. Just kite l ba li. Tande sa l di w la. Ou wè fanm nan? Fanm nan pral delivre wi. Fanm nan pral delivre paske sa fanm nan fè la a, pa gen moun k ap janm kwè l. E pandan n chita la a, menm si nou ta pase nou tout an revi, m pa kwè gen yon moun k ap fè sa fanm sa a fè a. M pa kwè yonn nan nou la ap gen kran pou n fè yon bagay konsa. Mwen menm, m pa konnen non. M pa konnen, m ta di Eli m p ap ba w tout. M ap ba w, m ap separe avè w monchè, m pa ka ba w tout. Kòman m fè ba w tout la? M pa konn sa m t ap di, men mwen m pa kwè m t ap ba li l non. M pa konn pou ou, mwen m klè avè w wi. M pa, Pastè Rubens, m pa konn si w t ap ba li l, mwen menm m pa si. M pa si. Èske w konprann sa m ap pale avè w la? Gen de lè fò w fran wi byeneme. Fò w di Senyè gon dimansyon m bezwen rive. Gon seri de bagay ke m li, m pa wè kòman pou yo pèfòme nan lavi m paske yo di. Yo di wi. Yo di. Paske sa Eli mande fi a pa fasil non. M pral manje l pou m mouri, epi pou m kwit li ba ou. Sa pa dous. Pa vre byeneme? Li pa dous. Li pa dous. Gen de jou nan lavi w mwen di w, aswè a, yonn nan bagay ke m vle pou w konprann, si w pa swiv Bondye nan obeyisans, sispann fè lojik a lè Bondye fin pale. Sispann kesyone sa Bondye fin di. Sitou lè Bondye voye yon sèvitè pale, epi ou menm w ap kesyone pawòl la. Ou vire l, ou fè lojik avè l. M tande moun k ap di pawòl nan zòrèy mwen, byeneme, se bagay ki ekstraòdinè. Moun yo di se manipile y ap manipile yo lakay Bondye. Se ponyèt yo y ap kase lakay Bondye. Se tout lajounen se yon sèl pawòl. Ou plenyen twòp. Ou plenyen twòp. Ou bezwen obeyi. E m ap di w yon bagay. Si Bondye pa pale avè w, ou gen yon pwoblèm. Si Bondye pa kominike avè w, ou gen yon gwo pwoblèm. E si l se papa w, fò l pale avè w. Se sa k fè m dakò lè w di, kot sa Bondye pa ka fè la a, m konprann ou. Kot sa Bondye pa ka fè la a, se kòmsi gon kote w rive, ou doute. Gon bagay ki tèlman difisil, ou pa wè kòman Bondye pral fè l. Kot sa Bondye pa ka fè la? E m ap di w byeneme, Bondye sa tèlman dwòl. Gen de jou nan lavi, jan Bondye ap pase avè w la, se yon bagay ki ekstraòdinè. E sa k fè m di w, tout kote w ye, fè avoka pou bon Bondye. Sikonstans yo, lè yo nan men Bondye, ou pa ka pase mal. Gade, m pa konnen, si dosye w nan men moun, se lè yo fin fè sa y ap fè a, yo ka ba w rezilta. Men m di w depi dosye w nan men Bondye, ou mèt dòmi. Depi dosye w nan men Bondye, ou mèt dòmi, sèlman rete dan lobeyisans. Ou wè, Eli rive egzakteman lè Senyè te di, m ap gon fanm m gentan kite pou pran swen. Li rive sa l jwenn nan se sa. E Eli, famin nan te tèlman di, kote Eli rive a, se pa kwè fanm nan di, kwit li pot ban mwen, ap kwè fanm nan di, m ap fin kwit li pou mwen a pitit mwen, m pral mouri. Pase pa gen ankò. Eli tou, Eli grangou tou wi. Pase gon famin sou peyi a. Lè l di kwit li ban mwen an, se ke li konnen sa Bondye ka fè. Li epwouve lafwa fanm nan pou l wè èske akoz de obeyisans ou, Bondye pa ka delivre nou nèt ale. Ou wè pou grandi, ou wè pou lèv sa eklate, nou bezwen moun obeyi. Moun ki obeyisan. Moun ki tande lè Bondye pale a, ak kè yo. Wè, obeyisan. Epi moun ki fè Bondye konfyans nan nenpòt sikonstans. Gon temwayaj m renmen bay anpil. M renmen bay li, byeneme, m di l tout kote m pase, e se vrè. Ou wè, menm nan sikonstans ki pi difisil, obeyi Bondye e fè Bondye konfyans. Pa gon kote w rive pou met Bondye atè. Pa gen kote w rive pou met Bondye atè. Paske Bondye twò bon. Pa janm pè Bondye tande. Ou ka pa fè lèzòm konfyans. Ou ka rive yon kote w doute sou lèzòm. Men pa janm doute de Bondye tande. Paske Bondye pa janm manje kouraj moun. Depi se nan men Bondye afè w ye, w ap leve. M di w moun ki pa leve, moun k ap trennen, moun ki pran tan, se moun ki vle ale daprè fason pa yo. Wè, daprè fason pa yo. Tout sa w fè nan lavi w se yon bagay Bondye pa t apwouve. E lè Bondye pa t apwouve l, to ou ta, w ap peye konsekans la. Èske w konprann? W ap peye konsekans la. Gade, m ap ba w sa Bondye ka fè pou montre w sa Bondye ka fè, pou montre w kòman yon Bondye se yon Bondye enposib. Èske w konprann? Bondye sa fè tout bagay. Byeneme, tande. Tande, tande yon istwa. Tande yon istwa. Pou montre w, èske Bondye pa yon Bondye enposib, pa gen anyen li pa fè. Jan w wè fanm sa la fin kwit ti farin nan ti lwil la, Eli manje l. Epi otomatikman, sa Eli te pwofetize a, se li k fèt. Lwil la pa janm menm ti bagay la l te ye a wi. Lwil la pa janm fini. Farin nan pa janm fi. Sa, èske lòm ka fè sa? Sa se sèl Bondye ki ka fè. E sa k fè m di w, on mirak se yon bagay, se sèl Bondye ki ka fè pèfòmè l. Imajine w on seri de nèg k ap travay on kote. Tout ap travay kote a. Se yon bagay, chak kou m tande l, kò m fè chè de poul. Wè, yo tout ap travay menm kote a. Yo tout se imigran, youn pa gen papye bagay sa yo, yo ilegal. Y ap travay nan yon restoran, y ap fè dishwasher. Yo tout sou flò a, youn pa gen papye nan men yo, epi mèt restoran itilize yo pou l peye yo ti kòb nan men, sa l vle ba yo. Men m ap di w, tout nèg yo la sou flò a, y ap lave asyèt, lave asyèt nan dlo cho. Nan yo tout la, yon sèl la sèlman ki se sèvitè. Men malgre l nan sitiyasyon l ye a, li pa gen papye menm jan avè yo, li ilegal menm jan avè yo, l ap lave asyèt menm jan avè yo. Wè, l ap di yo konsa, m gon Jezi ki ka fè tout bagay. L ap di yo, m gon Jezi ki ekstraòdinè. Pa gen anyen ki enposib pou li. M gon Jezi, lè w genyen l, ou gen tout bagay. M gon Jezi ki ka woule montay. M gon Jezi ki ka fann lanmè. L ap ba yo pawòl. Epi mesye yo menm, y ap gade mesye a k ap pale, epi y ap souzestime l. Epi gen youn ki di l konsa, Monchè, nou kòmanse fatige avè w la a. Pou dat w ap pale de Jezi w la la a, m pa wè sa l fè pou ou. M pa wè sa Jezi fè pou ou non. Ou la a nan menm sitiyasyon avè nou. W ap lave asyèt menm jan avè nou. Nou pa gen papye, ou pa gen papye. Bon, si Jezi w la te bon konsa, sa k fè l pa lage yon grenn kat nan men w depi tan an? Monchè, gade, sispann pale la, tande. Pandan w ap pale la, si imigrasyon debake la, l ap pran nou tout. Gen de jou nan lavi, byeneme, fò lèzòm pale pou Bondye pase. Ou wè, Wè jou lèzòm kòmanse pale de ou, se kounye a yo revòlte Bondye. Anpil fwa nan lavi w, ou gen pwoblèm lè moun ap pale w mal. Ou gen pwoblèm lè moun ap pale w mal. E m ap di w, depi w wè moun ap pale w mal, ou reponn yo, w ap tann toujou. Paske gen pawòl Bondye di sou ou, gen pawòl moun di sou ou, se pawòl sa k pral fè Bondye leve defi a. Wè, nèg yo di misye, si Bondye w la te kapab konsa, èske l pa ta ka ba w yon grenn kap? E sèvitè a, malgre l ap lave asyèt li, se sèlman levanjil l ap preche. Li pa janm ba Lesenyè presyon pou anyen. Sèlman kè l se preche levanjil. Li pa janm ap plenyen di Senyè ban m yon grenn kat, ban m yon sesi. Li menm li wè, si m ka tonbe la a, sa deja sifi. Bondye ap fè rès yo. Epi, misye pa janm pa ba nèg yo levanjil. Gon kote nèg yo bouke avè l, yo ba l non. Depi yo wè misye, yo rele l Frè Jezi. Pou yo ka pase l nan tenten, yo rele l Frè Jezi. Men misye pa janm dekouraje. Li pa janm dekouraje. L ap ba yo levanjil. Yo bouke avè l paske tout sa l ap di yo a, yo pa wè evidans. Yo pa wè sa Bondye fè pou li. Sou konprann? Lèzòm gen defwa yo gade sou aparans. Men m ap di w gon jou, se yon jou, tout sa yo t ap di a, yo pral wè w pa t pou kont ou. Gon jou k ap rive, se yon jou terib l ap ye. Bondye gen pou l aji. Kite yo pale. Touche yon moun, di kite yo pale. Sèl sa m ap di w, rete obeyisan e aksepte sikonstans w ap viv kounye a. Kèlkeswa jan w ap viv kounye a, dakò l, di Bondye mèsi. Gon jou k rive, bòs la pran yon nouvèl, bòs travay la pran yon nouvèl. Li aprann ke imigrasyon ap vizite l demen a midi. Tande pastè Rubens. Demen a midi, imigrasyon ap vizite restoran. E misye konnen l plen moun ilegal. Li rele yonn nan Ayisyen yo, pou moutre w kòman moun mechan. Li rele yonn nan Ayisyen yo, li di, Al di tout frè Ayisyen parèy ou yo, demen a midi m pa vle wè yonn sou floor a, tande. Depi l midi yon nonm ret la, m pa responsab li, paske m ap gen yon vizit. Di yo tout sa. Epi moun yo bay komisyon, ou konn sa l fè? Li rele tout moun li di sa. Epi frè Jezi, li fè yon reyinyon. Li di nou pap di l sa menm. Se pou Bondye la delivre l. Li pale la twòp. Se pou yo pran l. Pale la twòp, se pou yo pran l. Se pou yo pran l y al avè l. Demen si Dye ve rive, midi ta fran pastè Ruben. Tout nèg jete yo. Depi l midi yo t ap travay wi, depi l midi tout nèg al kache. Pou yo tann imigrasyon fin pase epi pou yo tounen travay, y al kache. Epi, frè Jezi, se konsa yo rele l. Misye rive lè l midi, misye sispèk, se li menm sèlman k ap travay. Misye wè zòn nan yon ti jan strange, li wè zòn nan frèt. Dousman, dousman, li di, li sispèk gon bagay, men li pa konn sa l ye. Hein? Epi, misye ap lave ti asyèt li a yon kè sote. Epi, li kòmanse ap fredone yon chan. L ap fredone yon kantik. L ap di Senyè a, san ou menm mwen pa ka, mwen pa ka viv. Mwen pa ka fè on sèl pa. Men l ap fredone chan an nan kè li, ak ti vwa. Epi pandan l ap fredone chan an, li wè senk mesye ap vini. Opa. Kostim nèg yo sou yo, y ap mache bat je devan yo, y ap vini. Men nan pòch. Epi, menm kote a, frè Jezi di, Wi, Senyè, Senyè, Senyè. Li gentan wè se imigrasyon. Li wè l pran nan yon konplo. Sèlman, li gentan twò pre, li pa ka kouri ankò. Li di, Jezi, sove m nan kè l. Epi, imigrasyon parèt. Yo wè misye ap lave asyèt yo. Epi nèg yo parèt, yo bat do misye, paw, paw, paw. Di, how you doing? Misye pa menm ka di l fine non. Paske se tranble l ap tranble kounye a. Yo di misye, how you doing? Epi yo frape do misye, y ale. Imigrasyon gon pwoblèm. Yo gon pwoblèm. Yo konnen pa ka gon sèl moun ap travay la. Men pwoblèm pa yo, nan tèt yo, yo fon analiz. Yo di, wè, si se misye sèlman k rete, se li sèlman k legal. Depi w wè l pa al kache, se ke li legal. Depi w wè misye pa al kache, misye gen green card. Si l pa t gen green card, li pa t ap ret la a. Epi nonm nan san papye. Epi imigrasyon pase, l di, how you doing, sir? Kounye a, piske w ret la, se paske afè w regle. Ou pa bezwen kache w menm. Epi kounye a, yo mache. Yo antre anba yon eskalye, yo jwenn 7 nèg anba eskalye a. Yo pap, yo pran nèg yo, yo mare yo. Yo antre nan yon ti twalèt, yo jwenn nèg yo bouch a bouch konsa. Nan ti twalèt la, yo mare yo. Bon, gon seri de nèg menm, mesye, nèg yo kouche sou yon bout fè konsa tou long, mesye, nèg yo ap fè ekilibris. Yo pran tout nèg yo nèt, yo mare yo. Epi kounye a, imigrasyon ap soti a nèg yo. Epi tout nèg yo ap pase, yo wè frè Jezi ap lave asyèt toujou. Ah, ou panse yo t ap kite l trankil? Ou panse yo t ap kite l trankil? Nèg yo di, imigrasyon! Misye pa gen papye tou non. Misye pa gen papye tou non, imigrasyon di mache. Misye pa gen papye, mache. Non, misye pa gen papye non. Non, nèg sa a, si l pa t gen papye, li t ap kache tou. Mache, mache, mache. E sa ke m ap di w, gen de lè, mwen di w, yo fouye twou a, se yo menm ankò ki tonbe la, ladan l. Gen de jou nan lavi, Paske w fè Bondye konfyans, w ap pase pou sa w pa ye. Bagay ou pa t konnen l ap fèt. Nonm sa la, pa lafwa Bondye leve l. Kisa yo te di l? Yo te di l anpil koze. Men jodi a nan figi yo, nan figi yo, Bondye pase avè l. A, m ap di w yon bagay. Gen yon bann bagay ke w di w pa konn sa w di. Anpil fwa w di yo fouye twou a pou mwen. Se yo k tonbe ladan l. Men, ou pa janm reflechi pou wè kòman yon moun ka fè fin fouye yon tou pou ou, epi pou l tonbe ladan l ankò. Men gen yon pwoblèm la, se li k fin fouye l, pa vre? Premyèman, gen yon bagay ki wrong. Sa k fè w pa tonbe? Kote yo fouye tou a? Si e pou ou yo fouye l, sèke yo konn se la w pral pase. Yo konnen se la w pral pase, se sa k fè yo fouye l pou ou. Se yon pyèj li ye. Yo konn se la w pral pase. Men m ap di w yon bagay, m pral di w sa k fè se yo k tonbe ladan l. Premyèman, lè w soti, Bondye fè w fè yon lòt wout. Paske l gentan konnen yo fouye yon tou. Dezyèmman, yo menm, sa k fè yo pral tonbe ladan l, yo konn a ki lè w ap pase. Yo kanpe bò tou a. Y ap tann ou. Se a sizè pou w te pase, sizè pase. Yo di petèt l anreta. Setè pase, l ap vini. Uitè pase, nan tann tann, yon ti dòmi pran yo. Epi, lè yo fè yon kalbite, se yo k tonbe ladan l. Oh, se yo k tonbe ladan l, wi. Se konsa, wi. Nan tann ou pa janm pase, epi yo distrè. Yo distrè. Sa vle di m ap di w aswè a, kèlkeswa pozisyon w ye, rete konsekan a Bondye. Mirak la, lòm pa ka pèfòme l. Si yon lòt moun te ka fè l, m ta di w al kote yo. Si lèzòm te ka pèfòme mirak, m ta di w pa tann Bondye, al kot lèzòm. Paske w pa wè Bondye, se lèzòm ou wè. M ap di w, sa k fè yo rele l mirak, se paske se yon bagay pyès moun pa ka fè. Depi sa w bezwen an lèzòm ka fè l, li pa mirak. Depi se yon bagay lèzòm ka fè l, pa mirak m di w. Sa k fè l mirak se paske sèl Bondye ki ka pèfòme l. E se sa ke m ap di w, sispann bay Bondye manti. M bouke ak pwotestan. Yo toujou gen yon pawòl pou y ap esplike w. Bondye kraze sèkèy pou yo. Bondye kraze sèkèy. Mezanmi wo. Lè Bondye kraze yon sèkèy pou yon moun, se pa temwayaj ki yo popilè pase kòb. Temwayaj la popilè wi Bens. Byeneme yo te m di beni swa Letènèl, Bondye kraze yon sèkèy pou mwen. Lè moun nan di w sa, m pral esplike w sa l di w. Premyèman, se yon moun li te gen k malad grav. Wè, prèt pou mouri, Bondye ba moun nan la. Sa vle di, piske Bondye ba moun nan lavi, li pa bezwen achte sèkèy la ankò. Ou konprann? Èske se konsa Bondye kraze sèkèy la? Sa vle di li pa bezwen achte sèkèy la ankò, moun nan refè. Sa vle di li save kòb sèkèy la. Non sèlman l save kòb sèkèy la, li save lajan resepsyon an. Epi, malad la geri. Men, ou pa ka pran Bondye pou jwèt konsa. Bondye kraze sèkèy la, ou save lajan sèkèy la, ou save lajan restoran, epi ou vin kanpe se sèl temwaye ou temwaye? Sèl temwaye ou temwaye, men pou ba Bondye kòb sèkèy la omwen. Di Bondye men men m pa ka kenbe tout, men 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 omwen kòb sèkèy la m fè w kado l. Wi m fè w kado lajan sèkèy la. Oubyen m ba w mwatye nan kòb sèkèy la. Yo pran tout. Yo kenbe tout epi y ap bay Bondye pawòl. Gen de lè fò w demoutre Bondye ke w konprann. Fò w demoutre Bondye ke w konprann. Gen de mèvèy Bondye fè nan lavi w, tout moun te mèt engra, se pa ou. E pa ou menm. Gen kote Bondye pase avè w, ou menm. Gen de moun ou wè k ap pale, ou menm lè w wè y ap pale ou te dwe pe. Paske pa gen pawòl pou pale. Tout lavi w se mirak. Tout lavi w se mirak. Gen moun di w si w wè l pa mouri deja, se mirak ki fè sa. Paske dèfwa se moun ki pi renmen w k ap fè planifikasyon lanmò w. Pafwa se moun ki nan kabann ou an k ap fè plan pwazon an. E gen anpil fwa ou manje pwazon an wi. Y ap tann kilè fyèl ou pete epi w la pi rèd. Èske w konprann? Sa vle di, m ap di w yon bagay. Bondye sa a kapab. On sèvant, pastè Rubens, li pral travay, yo jalou sòl, yo mete yon poud sou chèz li. Depi l chita sou chèz sa a, l tou paralize. Yo gentan simen poud sou chèz la. Chèz li chita, chèz ki tout bagay. Epi m ap di w yon bagay, sèvant lan rive nan travay jou sa a, parèt li parèt, gade tout moun sispèk, paske se yon sèl bagay y ap tann, pou l chita, pou yo kriye viktwa. Enben jou sa a, manmzèl pa sou chita. Gade byeneme, gon kote l rive, li rale chèz la. Epi l tounen al fè yon lòt bagay. Finalman, gon kote l rive, li chita sou biwo a. Bon gon kote l rive, l al rale yon chèz yon lòt kote, li chita. Li pa konn sa k ap pase non. Li pa konn anyen. Men chèz sa gade, gon kote, gon dènye kote li rive, li te fin chita yon kote wi, li leve, li vin sou chèz li a. Li kanpe, li mete men l sou tèt chèz la, epi l ap ekri yon bagay. Sou biwo l wi li ye. Li met men sou tèt chèz la, l ap ekri yon bagay. Li fè tout jounen l ap moute desann. Finalman, gen yon moun ki sot kote l soti, ki pa t konn sa l te ye, ki anba la te ye, l chita. Kounye a, tout moun rele way, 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 way. Kounye a, sa k gen la a? Yon moun ki chita sou yon chèz, tout moun rele anmwe. Way, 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 leve, leve. Kounye a, tout moun ki te konnen yo, moun sa k chita a, se kè yo. Se zanmi yo. Se yon moun yo pa t vle sa rive. Kounye a, tout moun ap rele anmwe, paske yo wè fi a paralize. Se kounye a, lè l wè, l ap di, wè, wè, poukisa tout moun sezi poutèt yon moun ki chita sou chèz mwen? Se kounye a l reyalize. Lèzòm te panse fè l di mal. Mal la chanje an byen. Se Bondye sa w ap sè. Se Bondye sa w ap sèvi. Ki lè w ap konn Bondye ankò? Ki lè w ap fin abitye ak Bondye? Ki lè w ap fè Bondye sa konfyans? Mwen menm ou wè, ou konn sa k fè m bay Bondye tout lavi m? M wè twòp bagay. Gen de lè Bondye pati avè m lwen sèvitè pou l al fòme karaktè m. M se moun gen kote m rive, an verite m konnen m p ap tounen lakay mwen. Gen de zòn m ap preche levanjil, m konnen m p ap tounen lakay mwen. Paske kote m antre a tèlman fon. M pa wè moun ki ka fè anyen pou mwen. E m nan mitan yo. M wè twòp bagay. M rive yon kote m ap preche levanjil, m ap pase de kay an kay, kay an kay. Epi m kote a m tande gen yon moun ki di, Pastè Jid, Pastè Jid, Pastè Jid. M kouri vini. Yo di, vini, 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 vini. Lè m rive, m jwenn yon fanm k ap akouche. Bon, yo vin rele m pastè. M pa doktè. M pa fanm saj, sèvitè. Ede m, ede m, ede m, ede m, ede m. M jwenn fi a nan yon ti kay. Kay la pa gen anyen ladan. Pa gen bèso, pa gen bibon, pa gen chèz. Dam nan kouche sou yon katon. Mari fi a k vin rele m. Lè m rive, m jwenn fi a k ap jigote. M di, wi, Jezi, Jezi, Jezi. M met de men m nan tèt, m di, wi, Senyè, gad yon bagay, gad yon bagay. M wè dam nan k ap bagay. M wè kò fi a ouvè, bagay, m wè tèt pitit la ap vini. Sa aprè, pastè Ruben, pa gen priyè la non. Pa gen priyè la. Sa se doktè, wi. Pa mezanmi. M di, Bondye, sa pou m fè la? Mezanmi, m pa konn ki dans pou m danse. M pase devan, m pase dèyè. M di, mezanmi, gad yon koze, gad yon koze. M wè dam nan ap pouse, l ap pouse, l ap pouse pou kont li. Pitit la parèt. L ap rele, m wè se yon moun ki pral mouri. M di, wouy, mwen, m ap rele Jezi, wi. M ap rele Jezi paske m pa ka fè anyen. M ap rele Jezi. M wè, m gade, m wè, m wè l, m wè l, m wè l. Li fout dèdye kò la. Yip! Pitit la tonbe atè a plat. Atè a konsa, plat. Pa gen pa mouri la. Premyèman, zòn nan se yon zòn mwen menm ki granmoun. Depi m rive anndan an, m santi m pa byen, bouch m ap fè dlo. Paske anndan an polye. Epi yon timoun soti atè a. Kounye a, pandan l soti, gon kòd ki mare pitit la a manman an. M ap gade bagay la. M di, mezanmi, sa k pase la? Kounye a, m wè papa pitit la. Papa pitit la parèt. Li sot nan jaden, wi. Li gen yon bout kouto, li rale l, tcha. Li pran kòd la, li tcha. M di, psh. M fèmen je m. Kounye a, lè l fini, li gen yon vye chemiz sou li. Li sot fè tout jounen an. Li retire l. Hop! Li pran ti pit la atè a. Tout, a tout mayo sou li, tout bagay yo. E pa bagay al bay netwaye lopital non. A tout bagay yo sou li. Li pran l, li mete l nan yon ti, li vlope l nan chemiz la. Epi, li parèt, li di pastè men ni wi. Men ni wi pastè. Epi yo ban mwen l. Mezanmi, m kenbe l konsa. Epi, m gade, m wè ti bouch li. M di, oo, l ap viv wi. L ap bat bouch li. L ap bat bouch li. Kòd la poko menm geri, pastè. L ap bat bouch li. L ap bat bouch li. Epi kounye a, pandan l nan men m, gade li tou piti. L ap bat ti bouch li. Ou wè l gen lavi. Epi m ap reflechi, m di, gade yon Bondye. Il est le Dieu des malheureux. Il est le Dieu des laissés pour compte. Bondye sa gen responsablite sou do l. Li gen responsablite sou do l. Epi m pran ti bebe a. Epi m di papa, sa n ap ba li? E misye tonbe ri. Lè w wè l tonbe ri a, nenpòt bagay ki pase nan men l. Si se yon kokoye, pitit la ap bwè dlo kokoye. Sa l ye a, l ap ba li. Si se yon mayi moulen l fèk fin kwit, l ap pase ti wòch li a. Degaje w. M di, sa w ap ba li, sèvitè? Di m sa w ap ba li non. Li di, men pastè, m pa konnen. Epi kounye a la, m te fin bay tout sa m genyen. M te rete yon dènye 500, 500 goud. M di, men la, kouri sou lari a non, kouri, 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 kouri. Paske manman an pa gen anyen nan lestomak li. Fi a plat, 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 plat. Epi m di, kouri, kouri nan lari a, kouri, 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 kouri. Al wè si w jwenn lèt. Epi manman an nan tout soufrans li, nan tout soufrans li, gade l ap bay, l ap koule, san ap koule tout atè a. Nan tout soufrans li, li di, pastè, fiyèl ou wi. Fiyèl ou wi, pastè, fiyèl ou. E m di, o, fiyèl mwen. Mezanmi, fiyèl mwen. M di, Senyè, gade kote m jwenn yon fiyèl. Bon, m pran fiyèl la. Sa w vle m fè? M pran fiyèl la. Men m pa gen anyen. Pa lafwa. M di manman an, ou konn sa k pase? M ap pati nan wikenn nan. M pa gen jou ankò. M di, w wè, si Bondye fè fiyèl mwen pa mouri, m ap tounen sou 2 mwa, oubyen pi vit toujou. Paske m poko konn kòman bagay mwen ye. Gade, m di si Bondye fè l pa mouri. Tout nan wout la m ap tounen, m chita nan avyon, fiyèl la ak nan tèt mwen. M ap di Bondye yon sèl bagay, pa kite l mouri. Pa kite l mouri, pa kite l mouri. Pou jan m kite fiyèl sa, m wè se yon fiyèl m ka pèdi. M rive isit, m tonbe mache, m achte daypè. Mezanmi, se bagay pou madanm ou konnen ou gen lòt pitit wi mezanmi. M tonbe fè shopping pou, m tonbe shopping pou fiyèl la. M shopping pou fiyèl mwen menm. Mezanmi, si w konn se yon pitit m fèk fè, m ap okipe nan lòt peyi. M shopping pou fiyèl mwen, m shopping. Epi, m fè malèt fiyèl mwen. Epi, m di, m p ap ka rete non, fò m tounen touswit. Gen de bagay nan lavi w, moun p ap dakò avè w. Pa gen moun k ap konprann ou. Bouch madanm ap mare, y ap rele lòt moun pou pale de ou, y ap di w pa gen santiman, y ap di sa yo vle. Men Bondye ba w manda. Ou wè levanjil se yon bon bagay. Gen de fwa moun pa vle nou bay Bondye tan. Men gen yon repons m konn ba yo. M di wè mwen menm, si m ta sòlda nan lame, y ap pran m, y ap voye m ann Irak, tout moun ap dakò. M pral fè konbyen mwa yo vle a. Tout moun ap dakò. Rezilta a gen dwa se yon drapo yo pot ba ou. E w ap dakò. Men si Bondye pran w la sèvitè l voye w fè on semèn deyò, tout moun tonbe pale. Tout moun tonbe joure. Paske se konkou Bondye pa merite anyen. Li pa merite moun fè sakrifis pou li menm. Depi w rive sou Bondye, tout moun se left over. Tan yo pa bezwen, bagay yo pa bezwen, lajan yo pa bezwen. Menm lè moun ap bay Bondye, fò l ba Bondye yon bagay ki pa deranje l. Fò l ba Bondye yon bagay li pa deranje l. Se sa k fè m konn di, konn gen, m konn toujou ap di mezanmi, gen yon seri de store yo rele dollar store. Gen lè Bondye se yon dollar God. Moun pa janm p ap ba l yon dola. Èske w konprann? Sa vle di, m ap di w yon bagay. M retounen, byeneme, m jwenn fiyèl la ap viv. M tounen sou 2 mwa, m jwenn li gwo bout ti gason. M di, sa nou ba li? Yo tonbe ri toujou. Bondye k ap pran swen pitit la. Kounye a l gran timoun. Gran ti gason. Jis kounye a fiyèl mwen. Depi w wè m parèt, li menm sèlman gen parenn anndan. Alò pou m moutre w byeneme, se yon bon Bondye wè. Leve l pi wo non. Ou fè tout moun konfyans, epi yo twonpe w met sou li ankò. Kon w rive sou Bondye w fè bak. Sa m pa ka konprann li. Aswè a, si gon sèl bagay pou chonje nan tout sa m sot di w la, Tcheke lavi w pou wè si w obeyisan. Tcheke lavi w pou wè si w pa yon moun k ap lite a Bondye tout tan. Tcheke lavi w pou wè lè Bondye di dwat si w pa fè goch. Gen moun tout lavi l se yon lavi de dezobeyisans. E sa fè tout bagay lavi w pase mal, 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 mal. Men m ap di w kèlkeswa jan lavi a ye gon kote w rive fò w stop. Ba Bondye rès la. Paske nan pran yon, gade tout tan w poko mouri. Bondye ka vire bagay yo nan lòt fason. Moun ki pa gen espwa nan Bondye ankò, se yon moun ki kite sa. Lamò poto a, poto ale. Men m di w depi w ap viv, kèlkeswa, ou pa menm bezwen esplike m nan ki mès ke w ye. M di w depi w vle obeyi Bondye, l ap restore w. Aswè a m prale. M gen plis pou m di w nan semèn nan, samdi a dimanch. Men m ap di w sèl bagay aswè a. Si w vle rès mesaj yo fè sans pou ou, siyen yon kontra a Bondye. Di, nan fè tèt rèd, m soufri twòp. Nan fè rebèl, m soufri twòp. Nan dezobeyi w, m soufri twòp. Nan poze kesyon, m soufri twòp. Nan fè lojik a sa w di, m soufri twòp. Nan al rakonte moun sa Bondye di m fè, epi yo vire tèt mwen, m soufri twòp. Aswè a, lè m gade lavi m fè rezilta l, m wè se yon lavi dezobeyisans. Depi sou jan m kòmanse a jous jodi a, se yon lavi dezobeyisans. Paske gen de lè Bondye te gentan di m sa depi avan. Gen de jou m ap mande Bondye yon bagay, li di m kisa pou m fè. Men mwen menm, m wè se pa yon bagay mwen ka fè. Men m bezwen sa m ap mande a. Aswè m ap di w yon bagay. Ou dwe pran yon desizyon a lavi w. Pou di, Senyè, m pwomèt ou pou m obeyi w nètale. Paske ou pa gen anyen w ap jwenn nan men Bondye si w pa obeyisan. Mirak ou a p ap ka pèfòme si w pa obeyisan. Pafwa moun toujou panse sa, lè y ap mande Bondye yon bagay, Bondye toujou gon bagay li mande w tou. Ou tèlman konsantre sou sa w ap mande a, ou bliye sa Bondye mande w. Men li toujou mande w yon bagay. Toujou mande w yon bagay. Li mande w yon bagay ke w ka ba li, men sa w ap mande l la ou pa ka jwenn li. Se li menm sèlman ki genyen, ou pa ka jwenn lòt kote. Aswè a m ta yon moun ki gen kran pou di Senyè, ban m fòs pou m obeyi w, m soufri twòp. Gen bagay ou pap ka fè pou kont ou, men si w mande Senyè, ou mande Bondye tout bagay, ou mande l machin, ou mande l kay, ou mande l lajan, aswè a mande l yon lòt bagay, di Senyè, ban m obeyisans. E se sa k ap fè m jwenn tout rès yo. Fè m obeyi w san m pa konprann. Kèlkeswa sa w di a, li mèt san sans, moun mèt pale tankou m vle, m vle, depi se ou m vle dakò. Depi se ou menm mwen dakò. If there is one person ki te vin nan sal la aswè a, rezilta pwoblèm ou yo se yon pwoblèm de obeyisans. Ou fè bagay yo nan fason pa w. Sa w renmen se li w fè. Sa w wè k bon devan je w se la w fè. Tout bagay yo se nan sans pa w ke w wè yo. Men nan jan Bondye ap pale a, ou toujou wè l dwòl. Aswè a m di w, tell him I want to obey you. The first time in my life, m pran commitment to obey. This is the beginning. Tout rès la ap fè sans when you tell him I want to obey you. M fè twòp bagay in my own. I try it so many time in my own. Now, I want you to lead me. I leave my life to you. I'll do whatever you want me to do. I give you the authority to enter my life and lead my life. I don't want to take decision anymore. Whatever come my way, it's about you, God. I don't need to know. Do whatever you want with my life. I want to obey you. Kèlkeswa sakrifis ou mande m pou m fè, m ap fè l. If there is one person, lè w konn lavi w byen, gen de lè fò w pran desizyon. Ou soufri twòp. Aswè e pa priye moun sit manke priye. Se pa worship ou manke worship. Se pa louwe ou manke louwe. But just you need to obey him. Obey him. I want to pray for one person who know that I am in a position I want to quit and tell him, yes, I want to obey you. Tout lavi m mwen remèt li ba ou. M pa bezwen konnen. I will do whatever you ask me to do. E m ap di w aswè a, si w konn lavi w byen, gen bagay ou bezwen nan men Bondye, gen bagay k ap pase nan lavi w right now, men w konnen se yon sijè de dezobeyisans. Gen kote w ye, se pa la Bondye vle w ye. Gen relasyon ke w ye, se pa ladan Bondye mete w. Gen moun ke w ap mache avè yo kounye a, se pa sou wout sa Bondye mete w. Gen bagay Bondye mande w fè, ou di se pa bagay w ap janm fè. You need to obey him. Pa reziste ak lavi w. Ou bezwen de li? M di w the first step, you need to commit to him. Se ou k pou di l sa wi, Senyè, aswè a, pou tout sa m pran nan sèvis sa a, m fè yon pak avè w. M di w m ap obeyi w tankou fanm sinamit sa a. Depi se yon bagay ou pale avè m, m pa bezwen konnen m ap fè l. Depi se ou. Pa gen anyen w mande m pou m pa fè l. Èske gen yon moun la ki witness? Si gen yon pwoblèm ou gen ak Bondye, se yon pwoblèm obeyisans. Ou wè si w pa ka dakò a Bondye sou pwen sa a, ou mèt pa janm soti la. Ou mèt wè lè sèvis la lage, ou menm ou vle bay overtime. Men gen bagay, gen de wout, si se ladan w vle kontinye mache, ou p ap jwenn rezilta. Èske n klè ase? Èske pa gen lòt moun k ap struggle? Claim your deliverance. Because this week is gonna be a week of success. Paske anpil fwa nou fè anpil efò, men bagay yo pa fèt. Se paske gen moun ki nan yon chemen Bondye vle l, Bondye vle l kite chemen an. Mirak la p ap ka fèt jan w vle a. Gen bagay fò w kwit. Kounye a fò w pran yon desizyon, fò w di Bondye yon bagay. Pastè Rubens ou mèt vini. Ou pa ap mande Bondye anyen aswè a. Di Bondye ban m fòs pou m obeyi w. Depi se ou k di m yon bagay, m pa gen dwa kesyone l. Te mèt se bagay ki pi parèt krezi te ka sou latè. Depi se ou k pale, se fini. Aswè a, di Bondye, pèmèt ke m obeyi w. Pa reziste, paske semèn nan se yon semèn delivrans li ye. Pastè Rubens deja di w, se yon semèn gerizon li ye. Gen bagay pou l fèt aswè a, gen yon bagay pou regle ak Bondye. Di Bondye, espri dezobeyisans sa a fò m soti ladan l, paske anpil fwa ou pale klè, men mwen menm mwen fè yon lòt. Amen. Alelouya. Yes, you are the Lord. Most High. Yes. Yes, you are the Lord. Pa deplase. Most High. Si w santi w gen yon bagay pou regle ak Bondye aswè a, regle l aswè a. Do not miss the week. Most High. Yes, you are the Lord. Si w gen yon bagay pou regle ak Bondye aswè a, regle l aswè a. You must obey him. Gen bagay aswè a, ou dwe pran desizyon avè l. Alelouya.